Lonè tout moun, kòman nou ye? Mwen retounen pou yon lòt lekti tou kout an kreyòl. E jodi a, m ap li Rete kote Lèmèsi. Se yon liv Robert Josaphat Large ekri. Ann tande ti ekstrè sa. Lè m rive nan kazèn, kaporal kòmandan eskwad k arete m nan di sèjan an, On lòt moun fou nou pran sou waf la, toutouni, jan manman l te fè l, ap twouble lapè piblik. Enben, sèjan di, n a voye l Fon Bedèt, menm jan ak lòt moun fou nou te kenbe semèn pase a. Dyòl mwen bande, m pa kapab di anyen. Yo lage m tèt anba nan yon kacho. Woy! M chire. Mèsi paske w t ap tande. Pase yon bòn jounen. A demen si Dye vle, pou yon lòt lekti tou kout an kreyòl.